Moun, byenveni lakay ou, byenveni nan chanèl la, nou tounen back pou yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou ou jodi an, si ou kap gade, ou kap kòmanse wè yon bèl ti dekorasyon. Ti dekorasyon sa, se yon dekorasyon, pa egzanp, si ou pa gen yon lòt chanm nan kay ou pou fè yon chanm pou baby, ou kap pran yon bò nan chanm nan pou ranje konsa pou pitit ou. M ap filme li. Ou kap ranje konsa pou pitit ou. Si ou kap wè, ou kap kwè kabann nan plen bagay sou li. Se ranje m ap ranje pou baby. M ap ranje pou baby. M pa gen yon lòt chanm ke m ka fè nan kay la yon chanm pou baby. Mwen fè ti dekorasyon sa. Mwen ranje ti bò miray lan konsa. M mete bèl ti bagay sa yo ladan ni, epi m mete yon ti rido woz. Sa se bèso an, mwen gentan monte l. Mwen pa t achte bèso bwa yo, paske li te vin twò gwo pou m te mete l la. M oblije t achte ti pak sa. Li byen bèl woz. Mwen gentan monte l pou mwen ka ranje pou baby. Mennen. Lè m fini, sa se ti pak la. Sa se yon ti kote ou ka mete l pou mete l pou chanje diaper sou li. Li vrèman nice. Sa se yon ti jwèt. Ti jwèt la limen. Li chante, men malerezman batri an fini. Men li limen. Si nou kap tande, n ap tande l fè yon ti chante. Ok. Sa se yon ti kote ou ka mete diaper pou li. Ou ka ranje diaper pou li. Sa se yon lòt ti kote ankò. Ou ka mete lòt ti bagay li. Jan pak lan fè li vrèman bèl paske anba ou ka demonte matla a. Anba sa pou li jwe. Se yon playpen li ye. Li ka jwe anndan l. Men lè l ap jwe fò w demonte sa yo, fò w demonte tout sa yo. Sa se yon bagay ou ka kouvri li si gen bèt, li gen yon ti jwèt ladan li. Men mwen menm, m te prefere achte yon lòt moustikè men ni pou m ka mete nan dekorasyon an, pou m ka kouvri tout bèso a. Mwen te vin twouve sa yon ti jan twò piti, men li ka kouvri, m te prefere l konsa. Sa se yon lòt ti bagay ki gen ti etaj sa yo, mwen te jwenn li vrèman bèl. Mwen te achte l pou m ka ranje tout bagay twalèt, bagay baby yo. Sa se yon ti bagay mwen achte, li vrèman bèl. Li gen alfabèt yo ladan li, ou ka ekri kenpòt sa w vle ladan li. Mwen, m te chwazi ekri non baby ladan li avèk princess ladan li. Sa se konsa mwen ranje ti bagay etaj mwen sot montre nou an ki gen tout bagay baby, bagay cheve li, bagay pou lè avan mete diaper sou li, bagay benyen li, aplikatè, tout bagay li. Anlè si nou kap gade genyen jwèt li, sa e ti bagay barèt li epi yon ti ankadreman ou ka mete foto baby. Mwen gen ti bagay etaj sa ankò mwen te achte li yon fason m ka mete rès bagay bibon mwen poko sèvi yo. Epi lòt de etaj anba yo pou m mete rad sal pou baby. Lè rad baby sal. Si nou kap gade ti bagay la limen, li ka limen depi w ploge li nan kouran li limen. Ahan, mwen ekri non baby ladan li avèk tout non li. Ok guys, sa se yon panye m achte pou lè m sot lave rad li, si yo poko pase, avan m mete yo nan malèt li, oubyen avan m plandi yo pou m ka mete rad li. Sa se panye ki gen rad li. Sa e rad mwen lave deja. Mwen mete yo nan panye sa. Apre sa, si nou kap gade, n ap wè kòman m ranje tout afè baby. Si w pa gen lòt chanm pou refè, pou ranje pou li, n ap wè tout afè li. Mwen ranje yo devan kote m ranje afè li yo. Sa se afè li yo. Mwen mete yo konsa devan chanm ni an. E si nou pa gen yon fason pou nou fè yon lòt chanm pou baby, si nou kap gade ankò, mwen te montre nou m ranje rad li tout afè l nan yon sèl bò. Ok guys, sa se panye a, mwen mete l la, mwen mete l anlè ti bagay la ki gen rad sal baby yo. M te gen ti flè woz sa yo, mwen ranje yo la pou bèl. Sa se panye princess la, princess laundry, a panye pou al la, lè m sot lave mwen mete rad li. Ok, m te gen ti nounous sa yo, m fè yon ti dekorasyon anlè panye a, senpleman lè m vini m etire epi m ranje rad ki lave deja yo. Ok, kounye a m pral montre nou tout dekorasyon an kòman l sòti. Ansanm avèk chanm nan tou, si toutfwa w pa gen yon lòt kote pou fè bèl ti ranje sa pou baby, ou ka fè l nan chanm ou. Sof mwen vin pa vrèman jwenn espas pou m mete daypè yo. M oblije mete daypè yo yon lòt kote. Sa se yon ti panye, ou ka mete garbage ladan tankou leswa si ou pa vle sòti, mete l dèyè chèz. Nou konn sòti avè l lan. Si w pa vle sòti leswa, lè w etire daypè sou l, ou ka mete l. Li pa gen okenn odè ki monte fason l fè an. Lajounen, ou ka jete daypè deyò, men leswa ou ka mete yo ladan li. Mwen oblije mete sa yo la paske m pa jwenn kote pou m mete rès bagay sa yo. Tout sa yo se bagay baby. Sa se yon bagay mwen t achte, m panse se bèso bwa m t ap achte paske nou te gen plan kite kay lan. Men nou vin pa achte l ankò, li vin vrèman pa sèvi. Li pa pou pak lan, m oblije mete l la. Sa se malèt baby ki anba a, mwen mete bagay lan sou li ki gen dra baby avèk rès rad li yo. Sa se valiz li. M pa gen espas lòt bò a. M mete l sou panye mwen mete rad sal mwen. Ok. Sa se konsa videyo a sòti. Si toutfwa nou renmen videyo a, kòmante, ban m yon like, ede nou grandi chanèl la, pataje. Pou si yon moun pral fè yon baby, li pa gen mwayen lòt chanm pou l ranje pou pitit li, li kap fè bèl ti ranje sa pou pitit lan. Abòne, like, epi share videyo yo. Ti bagay sa ki sou chèz li an, sou ti dodin li an, se yon ti bagay ou ka ouvri li. Ou ka mete baby kouche sou li, li chita, epi li chante tou. M pral ouvri l la pou nou sou kabann mwen an. Paske m te dwe ouvri l atè an, m pa gen espas. M oblije, si nou kap gade la, li chante. Tout sa yo jwe. Si nou kap gade li, m oblije te ouvri l pou m te ka montre nou. Si nou kap gade, moustikè a ka fèmen. Mwen gen sa, m pa jwenn plas pou li mete l la, se yon bagay lè baby chita, ou ka pase l nan senti l. Lè w fin fè baby an, ou ka mete baby an sou li epi w pase l nan senti w tou. Ou ba l baby tete. Lè l kòmanse gran, ou ka pase l nan senti l, ou pa bezwen chita avè l. Sa se yon ti tablo yo te ban m lè baby shower an, ki genyen premye sonografi mwen te fè an, yo fè m kado l. Tout moun ki te vin nan baby shower a te siyen ladan li. Li make baby avèk non li, men rad yo bare non an. Ok guys, mwen di mèsi a chak grenn moun ki te pran tout tan yo pou yo gade videyo a. Mwen mande nou abòne, like e pataje videyo nou yo. Moun k ap gade m lontan, ou pa vle pataje, ou pa vle share, ou pa vle like, kisa w ap tann? Èske se renmen ou pa renmen m ki fè ou pa vle fè sa? Mwen mande w fè sa kounye a. Mwen te chwazi fè videyo a, eskize, se yon fason pou m te ka montre nou tout valè yon manman genyen pou pitit li, kòman m ap bat pou m ranje nan chanm mwen, byen ke mwen pa jwenn plas nan lòt kote. Mwen te pran ti bò nan chanm nan pou m te ka ranje, pou m te ka montre nou valè yon manman genyen anvè pitit li, paske jodi an se fèt manman ayisyen. Byen ke mwen pa Ayiti, mwen di bòn fèt a tou lè manman ayisyèn nou yo. Mwen renmen nou tout, kit ou te pòv, kit ou te malere, kit ou te pye kase, kit kèlkeswa jan w te ye, depi se manman ou ye, se manman ou ye nèt. Mwen renmen w manman. I love you. Bisous. I love you, my.